Bonjou ti zanmi dezyèm ane yo. Se Manzè Kika ki tounen ankò pou pote yon leson òtograf pou nou. Òtograf, sa vle di kwa siwo ekri mo, fraz, tèks kòrèkteman, nan lòd yo dwe ekri, jan pou yo dwe ekri. Youn nan bagay ki enpòtan, se sonje ke kreyòl la se yon lang ki fonetik. Sa vle di, se yon lang sa w tande se sa pou ekri. Pou leson sa, w ap bezwen kaye w ak plim ou, oswa kreyon. M ta prefere w pran kreyon pou si w fè on erè ou ka efase l. Videyo sa yo, se pa yon videyo pou penalize w, se pou akonpaye w. Kidonk, otan w ka fè fot, se pa grav. Di moman ke ou ka aprann sa w ap fè a. Nan leson sa a, nou pral aprann ekri kèk mo ki ka itil ou lè w ap ekri. Mo sa yo tounen anpil lè w ap fè lekti nan liv lekòl ou. Epi, yo ka itil ou pou w rakonte istwa. Gade ti imaj sa yo. Si m t ap gade bwat la, m ap di mwen gen anpil. Ki mo w panse sa ye? Wi, se jwèt. Jwèt ekri J W È T. Mwen gen anpil jwèt. Pwochen imaj sa a, m ka mete l nan yon fraz tou. Yon ti, se sa, pope. Pope ekri P O P E. Gad imaj sa a. Timoun yo pa al lekòl. Yo rete, oubyen di l, lakay yo. Lakay. Lakay ekri L A K A Y. Si w rete lakay, sa vle di nou pa sòti. Wi. Wè, ou gade timoun sa yo, yo pa soti. Soti ekri S O T I. Men si w ap soti, sonje mete mask ou wi si w vrèman blije soti. Timoun gendwa pa renmen chita. Chita ekri C H I T A. Wi, ti demwazèl sa a pa renmen chita lakay. Pou w pa trape maladi kowonaviris, ou ka ret chita lakay ou. E si w ap soti, ou mete mask. Nou pral eple kèk mo epi ekri yo. Ekri epi. Epi, E P I. N ap kontinye. Ekri jodi. Jodi, ekri J O D I. Ekri A. A se lèt A. Donk, w ap ekri jodi a. Ou gen dwa ekri J O D I, pi lwen ou mete A. Ki. Ou ekri ki? Ki, se K I. Ekri nou. Nou ekri N O U. Rete. Rete ekri R E T E. Ekri pa. Pa se P A. Lakay. Lakay ekri L A K A Y. Ekri li. Li ekri L I. Ekri fè. Fè ekri F È. Si pou repase son an pou gade kòman mo yo te eple, ou mèt fè sa. Si w vle fè yon ti jwèt a lòt timoun ki abite lakay ou, ou gen dwa eple mo yo. Lakay, L A K A Y. Ou ka fè yon ti wonn epi w ap chante yo. Li enpòtan anpil pou lè w tande yon mo, ou ka eseye eple l pou w ka ekri l kòrèkteman. Si se videyo a w ap gade, sèvi ak ti imaj sa a ki pral pase devan w nan pou ekri tèks ou a. Si w ap koute sèlman, sonje klas ou, kòman l te òganize, epi dekri kòman li te ye nan kaye ou selon modèl la. Gade desen an, gade tout sa k ap pase. Ou gen dwa mete tout, ou gen dwa mete enpe ladan l. Se sa w ka ekri, jan pou ekri ki enpòtan. Sonje gade si mo w vle ekri a ou ekri l kòrèkteman san w pa fè fot. Gade si fraz ou yo fè sans. Li enpòtan tou pou sa w ekri a yon moun si l tande l ou ta li l pou li pou l fè sans. Enben timoun yo, pran yon ti tan apre m fin ale la pou ekri yon 5 fraz konsa pou dekri klas ou. Se leson sa m te pote pou ou jodi a kote nou te gade ki prensip ki pèmèt ou ekri mo, fraz epi silab. Enben timoun yo, mwen pa rete non, m ale. M a tounen ankò pote yon lòt leson pou ou. Babay!